bliye, lòt jou m kontre ansanm avèk lwa e nan Florida. M kontre avè l sou plas dèyè a. Nèg sa yo, nèg fou, moun fou yo ye. Misye ap gen 7 an nan peyi. Oh, sa k gen ti mesye yo? Sa k gen apa? Boul lò. Sa k gen, sa k gen apa? Ou pa santi fredi a? Fredi men. Mwen m alèz wi mesye, wè kòman m pale nan ti peyi moun yo, m pa konn moun ou. Mesye, ale m ale la mwen m pa M pa kache di w apa mwen. Ayiti m ye monchè. Woy. Ayiti m ye men. Bon, m pa di, m pa di. Kote sa n di m? Ayiti m ye oh. M pa ka Ayiti. Gade do men men. Men m chita la m pa ka, m pa ka, m pa ka. Mesye, m bliye telefòn mwen menm. Si peyi m te bon frè m, m pa t ap vin la vin pase mizè non frè m. Baz, ban m fè yon vye ti lojik pou nou. Wè, avan m kontre a mafya sa la Florida men. Misye yon sèl bagay Ayiti. Men kounya men li jwenn avè w konn fè pi rèd. Monchè fò m ale, fò m ale. Nou pa fè nouvèl mesye. Nou pa yon batay ki gen nan chanm nan. Ah monchè mwen. Ok, ki nèg nou konnen k prezidan Ayiti kounya? Anèl wi mesye k prezidan Ayiti. Anèl. Wi. Ah monchè mwen. An nou ret la non bay Ayiti, Ayiti, Ayiti mesye. Sonje m di nou non mesye, se patnè m nou ye. Si nou vle kwè m, kwè m. Wè sèl sa m konnen, al Ayiti. Nou prale menm. A bout pantalon m pral nan antèman nou. W ap mouri anvan. Ah bon ok. W ap mouri anvan. W ap fout mouri anvan. Ou pa sousye de peyi w, ou pa fòt ou non. An balman w ap pou nan Chili. Pa gen pwoblèm.